Bonjou, bonswa tout moun, se Joley. Jodi a mes amours, mwen pote pou nou yon bèl videyo, m konnen n ap renmen videyo a, ok. Pran san nou, pran tan nou pou nou byen gade videyo a e tire leson pa nou ladan l. Li vrèman bèl e jan m sot di nou an, n ap renmen li. Men avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne e ki toujou kite yon kòmantè. Merci beaucoup. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, deja m swete w la bienvenue, ou lakay ou, fè sa ou vle. Dakò cheri mwen yo, mwen pral kite nou pou nou enjoy ak videyo a. Se sa m ap di nou, pa janm sispann fè byen nan lavi. Ok, an nou rete gade videyo a ansanm avè m. Gade videyo sa jiska lafen pou n kapab wè kòman l ap fini e se yon trè bèl videyo. Se te mesye sa ansanm avèk madanm ni, pitit li, e y ap manje, y ap pale, men lavi an di anpil pou mesye a. Men ou konnen kòman bagay yo ye, men li pa janm dekouraje paske l konnen yon jou sitiyasyon lavi l gen pou chanje. Yo chita y ap manje. Y ap dyaloge ansanm. Epi vrèman vre, mesye a li fin manje, li salye ti gason an, li salye ti fi a, li salye madanm nan, li di ba l al chache kot lavi a fè kwen e pou n wè sa n kapab manje demen, paske jodi a nou fin manje. A mezanmi gen kote lavi a frape moun anpil wi, men yon sèl bagay m ap di w, fè byen nan vi a toutan w kapab. Mesye a nan lari l ap mache, li pa menm konn kote l prale. Men sèlman l ap mache, sa l jwenn pou l kapab fè. Epi, gon travay ki t ap fèt, epi l parèt, li pote tèt li. Epi w kapab wè, li pa t nan travay la, men li jis mande èske yo kapab pran l pou l pase yon ti moman. Epi vrèman vre, patwon an nan bon kè li, patwon an pral pale ansanm avèk li, li pral di l ke pa gen pwoblèm, ou mèt pran sak siman sa yo, depoze l anndan an, epi lè w fin travay, n ap peye w. Epi l di patwon an, mèsi, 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 se yon gwo travay ou fè pou mwen la. Mezanmi, ou wè nou menm, nou menm nan lavi, pa janm konplekse nan vi a. Ou wè tout sa w jwenn pou fè k ap ba w lajan, Fè l. Sèlman bat pou fè l nan bon kondisyon. Gen bagay ki bay lajan ki nan ki ki pa twò bon nan vi an wi, men gad tout sa ki pozitif ki bay lajan, fè l. Pask men sèl sa m ap di w, toujou bat tout sa w ap fè ki bay lajan, pa mete vi w ap fini nan ladan l. Toujou kwè ke w ap kòmanse nan sa men w p ap fini ladan l. Mesye a vrèman, epi l ap pote ti sak siman, Li pral depoze anndan. Mesye a di wè lè w fin depoze sak siman, w a vin kote mwen lòt, mwen lòt bò a la w pa vin kote m aprè. Epi vrèman vre, mesye a di l kounye a ou fin pote siman, kounye a w pral pase sab sa pou mwen. A, apre misye fin pase sab la, li di a, patwon, m fini wi, tout travay mwen fini. Patwon an di oke, pa gen pwoblèm. Piske ou pa t ap travay pou jounen an, se pase n pase n ba w ti bagay. Pran sa nan men w, ou mèt ale al fè wout la. Ah mezanmi byeneme, ou menm k ap gad videyo sa, m konnen l pa ase fasil wi, pou sa m pral, pou sa w pral wè nan videyo a la, li pa ase fasil menm non. Men aprè videyo sa, m ap konseye w fè l. Se pa yon fim ke l ye, men se yon bagay ki reyèl. E si w fè l, w ap jwenn rekonpans lan. Paske se yon lwa de la nati. Depi w fè byen, byen ap tounen vin jwenn ou. Pandan misye rive, epi l wè yon dam k ap kriye, epi li vwa w, li frape dam nan, li di, sa w genyen w ap kriye a? Pi dam nan di, bon, se preskripsyon sa m gen nan men m pou m al achte yon medikaman. M pa gen posiblite m achte medikaman an. E medikaman vrèman enpòtan pou sante m. E m bezwen moun ki pou ede m. Epi mesye a li menm, li pran preskripsyon an, epi l ap gade pou l wè kòman li kapab reponn avèk madam nan, avèk preskripsyon an. Epi l ap reflechi. Li di, kèt! Mesye, nan moman sa la, m pa gen yon goud non, ti kòb m sot fè a la, ou kwè m ka al pran l, m al achte preskripsyon avè l? Epi li mande dam nan, ki kote ou panse m ka jwenn li? Li di, dam nan di, pi devan an, ou mèt ale. Epi li di, m ap vini, m ap vini, m pral gade pou m wè. Epi vrèman vre, misye, li prale nan famasi an pou l kapab al achte medikaman pou madam nan. Epi lè l parèt, l lonje fèy la bay dam ki sou biwo an. Epi dam nan gade l. Epi dam nan di, men konbyen kòb medikaman ap koute. Waw! Lè misye tande pri medikaman, misye fon ti stope. Epi l ap di, kèt, mesye, m kite kay madanm mwen san yon goud la. Epi m sot fon ti jounen travay la, mesye, tout kòb sa. M pa t panse medikaman te kòb sa non. Waw! Kèt sa m ta fè la? Se konsa misye ap pale nan lespri l. Misye di, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt ban m medikaman, ou mèt ban m medikaman. Epi vrèman vre, l achte medikaman pou dam nan, avèk kòb ke l te gen pou l te fè jounen an. E l pa menm kite yon goud lakay li. Men l achte medikaman, men medikaman koute l prèske fin pran tout ti kòb ke l te fè jounen travay la. Waw! Fè byen tout tan w kapab nan vi a, paske yon byen p ap janm pèdi. Epi vrèman vre, L ale, li pote medikaman bay dam nan. Li di, men medikaman an. Dam nan di, waw, mèsi anpil, mèsi anpil. Se yon byen w fè pou mwen la. Se konnen w pa konn ki byen w fè pou mwen la. Paske medikaman m pa t gen posiblite vre pou m t al achte l. Epi vrèman, mesye a kontinye ap pale avè l. Li di, bon, ki kote w rete nan zòn nan la? Li di, bon, m pa ret twò lwen non, men ou konnen m pa gen moun k ap ede m, se mwen k ap ede tèt mwen. E tout bagay se mwen menm. Epi vrèman vre, mesye a di, bon. Apre sa, kisa w gen pou fè ankò? Li di, bon, m pa gen anyen non, m pa gen anyen nan pòch mwen la, m pa gen. Li di, ou pa gen manje pou manje tou? Li di, non, m pa gen manje non. Waw! Kounye a, mesye a tonbe reflechi kounye a. Mesye a di, kèt, mesye, kounye a m ret 10 dola nan pòch mwen sèlman la, 10 dola sèlman m rete wi. Hey! Ou kwè m ka ba l 10 dola sa? Mesye a pa fè tèt di. Waw! Li lonje dènye ti kòb ke l te gen nan pòch li, l bay dam nan. Waw! Oh my God! Li ba l kòb. Dam nan di, non, ou pa bezwen ban mwen l, ou pa bezwen ban mwen l, w achte medikaman. L di, non, pa bezwen, pèmèt pran l. Waw! Misye vire l ale. Sa l ta pral pot bay madanm ni a pitit la, se li menm li bay dam nan. Menm moman dam nan di, ke Bondye kapab beni w. Epi vwala ke pandan misye nan wout, li pral kay madanm nan, de men vid, de pòch vid. Li pral rankontre yon ti lepè. Pandan ti lepè a kanpe, epi misye pral parèt. Ou menm k ap gad videyo sa, pataje l. E fè byen nan vi an. Tout tan w kapab fè byen, fè byen. E paske yon byen p ap janm pèdi. Epi pandan misye nan wout la, l wè yon ti granmoun, epi li ka ti granmoun nan di, waw, sa w ap fè la? Ah, sanble w vrèman fatige. Ti granmoun nan di, wi, m fatige anpil, m al fè yon wout la, e m bezwen moun ede m pot chay sa, m pa ka jwenn li non, ede m pot chay la non. Epi misye gad ti granmoun nan, li di, oke, pa gen pwoblèm non, m ap ede w, m ap ede w. Epi vrèman vre, misye pran chay la. Li pa menm konnen, li pran chay la. Li mete l sou do l. Epi li mete l sou do l, epi l ap kouri, l ap pakouri wout la ansanm avèk ti granmoun nan. Waw! Gad videyo a jiska lafen tande, e m kwè w p ap regrèt aprè w fin gad videyo sa. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou e pataje videyo a e like li, sa ap fè nou plèzi anpil. E m konseye w menm k ap gad videyo sa, e lè w fin gade l, kontinye fè byen, paske anpil fwa nan vi a nou pa janm renmen fè byen avèk moun ki nan le bezwen. Pandan misye kanpe, granmoun nan ap pale avè l, li di, A, talè w sot fè yon bon byen wi. Li di, A, ki byen w sot fè menm? Li di, A, ou sot fè yon byen talè a. E ou sot ede yon moun ki dan le bezwen talè a. Waw, misye etone, misye etone. Li di, O, o, misye pa nenpòt moun. Ou sot ede yon moun talè a. E moun ou sot ede a, li te vrèman dan le bezwen. E m pa nenpòt moun. E ou wè sa valiz ki nan men w lan? Se pou ou m pote l. Pou byen w sot fè talè a, valiz ki nan men w lan se pou ou m pote l. Waw! Lè misye vire tèt li, li pa wè ti granmoun nan. Misye pran, li pral pran valiz la l lage atè, li pral pran sak la l lage atè. Paske l pa wè si ti granmoun nan moute, si ti granmoun nan desann. Li lage l atè. Kounye a l pè. Mezanmi, ou wè ou menm nan lavi, se yon lwa de la nati ke l ye byen. Se yon lwa de la nati. E menm Bib lan di w sa. Depi w fè byen, w ap jwenn byen. Ou fè mal, w ap jwenn mal. Men daprè lwa de la nati, depi w fè byen, w ap jwenn rekonpans byen w. Misye li menm, sa l pral fè, li pral ouvri sak la pou l kapab al gade ki sa k nan sak la. Waw, paske men misye pè. Paske ti granmoun nan di l pou byen w sot fè talè a, se ti valiz sa m pot pou ou. Epi lè misye ouvri valiz lan, kisa l wè? On sak lajan! Wè, wè, imajine w konbyen kòb misye t achte yon ti medikaman? Hein, èske w ka di m konbyen kòb? Petèt, ti santim dola. Hein? Men kounye a l jwenn on sak lajan. Ou te wè ti kòb ki te nan men l lan, anyen l pa t ye. Men l fon byen, gad sa byen an vin jwenn li kounye a. Paske l te fon byen ak yon moun. Fè byen nan lavi. Pa gad videyo a kòm antanke videyo, men wè reyalite vi an. Depi w fè byen, l ap retounen vin jwenn ou. Se de menm osi, nou konn reyalite peyi nou. Nou wè moun k ap mache fè moun mal, moun k ap mache detwi moun, moun k ap mache detwi vi moun, nou wè kòman yo fini. Paske depi w ap mache fè mal, w ap mouri, w ap mouri mal osi. E menm Bib lan di w sa, moun k ap tiye pa epe ap mouri ankò pa epe. Misye pran sak valiz lan, li met sou do l, li kouri. Li pral bay nouvèl la avèk madanm li, avèk pitit li, pou l al di kòman li arive rankontre yon granmoun, men ki byen ke l te fè, e jounen jodi a, men ki rekonpans byen an ap pote nan lavi l. Mwen menm k ap gad videyo sa, m konseye nou ke n kapab toujou fè byen nan vi an. E kèlkeswa jan sa ye, fè byen. E pafwa nou konn gen 10 goud nan pòch nou, nou konn gen 25 goud nan pòch nou. E nou gen dwa di, waw, kòman m kapab bay yon pòv 25 goud? Sèl ti 25 goud la m gen, sèl 10 goud la m gen. M konnen ann Ayiti se konsa ann Ayiti ye. Pafwa moun nan konn pa dan le bezwen vre, men se chwazi l chwazi mande. Men sèl bagay m ka di w, moun ki nan le bezwen w pa konnen l. Piske w wè se mande l ap mande, fè byen. Si Bondye wè se mache l ap mache fè sa, fè sa konsa, sa se bagay ki gade l. Men ou menm, kontinye fè byen nan vi a, paske yon byen p ap janm pèdi. M konseye w pataje videyo sa avèk tout zanmi w, tout kontak ou. E m kapab di fanmi sa, m pa ka di w yo leve atè a, men yo fè yon gran pa nan vi a. Se konsa l ye. Kontinye fè byen. Yon byen p ap janm pèdi. Se te Darius Legrand. Ou te renmen videyo a? Ebyen, ba li yon like, abòne, ede m pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w. Ankouraje m, m ap travay pou ou. Si w ta vle bliye non m, rele m la belle Jolie. Fanm ki p ap sispann motive w la e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, au revoir! Au revoir mes amours! Bye bye!